les caméras, excusez-moi. Madame la ministre, suivez-moi. La ministre. Pas tout le monde, je ne peux pas recevoir tout le monde pour ça. Ok? Talè, talè. Oubyen ta Yo pran kouran, ban m fè foto a. Ban m fè foto a. Fò chanje kò. Si w ka rantre, rantre. Si w ka rantre, rantre. Si w ka mete kò de pwofil, mete kò de pwofil. Fò ti mete kò de pwofil. Jiska prezan doktè poko vin sou ou? Men fanmi w poko rive la tou? Pa gen wout pou yo pase pou yo ta vin jwenn ou? Il y a trois services qui sont représentés. Il y a les urgences d'orthopédie, il y a les urgences de médecine interne, il y a les urgences de chirurgie. La porte d'entrée, c'est le triage. Nou ale, nou ale. Nou ale. Excusez-moi. Sitwayen an te nan machin nan tou? Ou fanmi w anba? Poukisa nou pa kite anba? Fò kite anba, men fò gen lòt kote pou ale, zanmi. Sitwayen travay, ou te sot travay? Men jiska prezan poko gen doktè ki vini, vin gade pye a. Men gen moun ki te nan sant espòtif Kafou, poukisa nou pa t ale nou menm? Non, mwen m pa, non. Pa kote m ye a mwen menm m pa tèlman. Nan ki blòk menm yo tire sou bis lan? Monchè aprè nan 2 A. Ok. Sa vle di tout aktivite w se lavil, ou oblije desann lavil chak jou pou al chèche lavi. Ok. Mèsi. M pa ka fè stupid travay mwen menm, ou konprann. Wi men mwen menm ou konnen sa nou pa fè sa, nou pa fè sa. Oubyen sa ta sa. Sitwayen ou te nan machin nan ti bis lan? Men kiyès ki ede w pou vini lopital la? Se mennen yo mennen nou vin lopital la. Kiyès ki mennen nou lopital la? Chèf. Lapolis? Wi, nou. Ou pami moun ke cha blende a t al pran? Lè se? Ou pami moun ke cha blende a t al pran atè a? Non. Se paske lèske yo wè nou tonbe, machin chofè a mouri, epi machin nan chavire atè a, epi lè nèg yo ap vin sou nou, yo vini yo tire, nèg yo evakye, yo pran nou nan machin nan ale. Men se Kafou w abite? Wi. Ki. travay ou t ap sot travay, ou t ap antre lakay ou? Travay m pral travay. Ou t ap al travay Kafou? Wi. Men èske depi yè swa nou wè pantalon w gen san e nou wè men w bande, èske pa gen doktè ki vin sou ou? Gen doktè yo ban m yon premye ti swen men yo poko fin di mwen finalman sa y ap fè pou mwen. Men nou wè se sou chèz ou kouche, èske yo pa ba w kabann? Non. Men èske fanmi w konnen w la? Wi. Yo vin jwenn ou? Non, ou konnen pou gon moun la ki ta vin la, se Matisan pou l pase. Ok, li poko ka pase Matisan. Non. Paske yo di m yo prèske m ata de ti bagay la pou m ta achte yo, m pa tèlman an sipozisyon. Ok, dakò. Li pa t akonpanye w nan demach yo? Evite vizaj li pou nou silvouplè. Èske w pa t okouran ke l te la? Donk, se prizonye nou ye oubyen? Men nan ki komi, nan ki prizon nou te ye? Mwen menm, mwen pa t nan prizon mwen menm. Ok. Mwen te nan lari m ap chache bagay pou fè m. Ok. Mwen ap chache bagay pou fè m, m ap chache nan mande m anraje, yon pakèt nèg bat mwen, pa nan lè yo fin bat mwen, lè m te bon konprann mwen, lè m gade m wè chenn ki nan Sa vle di nou pa ka, depi nou la nou pa ka retire pantalon sou nou, nou pa ka fè anyen, nou anchene chak jou. Men poukisa yo te arete nou? Poukisa yo te arete nou? Bon, yo arete poutèt yon prèv yo ta arete. Yon prèv yo ta arete anben li se vini. Bon mwen menm, mwen menm se bagay fè bay bay. Ouvè, mesye ouvè, tou ouvè mesye. Men yo, men yo, men yo, men yo minis, men yo. Pitit timoun nan pa gen vi, li pa gen vi. Depi yè m la. Depi yè m la, timoun nan pa gen vi. Li mouri depi yè, depi yè l nan lopital la. Wi, timoun nan mouri anndan, depi yè m la. Padon? Non, e medikaman, li, yo poko retire l nan vant, nan vant li toujou. Depi nòtre jou, grande sè m nan gen operasyon pou l te vin fè depi jedi pase. Mentnan, depi jedi pase l te gen operasyon pou l fè, yo voye l lendi, epi yo voye l pou jedi ankò. Se yè lè l vin nan lopital lan la pou l ta fè operasyon depi a midi. Efektivman, yo pa okipe l menm. Pou jiskaske maten an, bò inè di maten, yon san debòde sou li, timoun nan mouri depi nan vant li. Se kòmsi li pran kout kouto pou granmesi. Mwen remake se pa fòt li, se fòt medsen yo tou. Si yo te vrèman ankadre moun, men yo toujou di se prezidan, se bagay, men sa sòti nan nou menm tou. Si n te gen yon bon peyi, yon bon tèt ansanm vre, tout sa pa t ap rive. Daprè ou, daprè ou se pa materyèl ki ta manke nan lopital la? Daprè ou menm se neglijans medsen. Se neglijans. Mwen remake se neglijans. Men lopital la manke materyèl tou. Donk fò, kòm minis lan la ansanm avèk nou, fò l gade eta lopital la, yon seri de moun k ap mal viv nan lopital la tou. M wè gen yon seri de moun, pa respè, san ap debòde sou yo, y ap plenyen, y ap bagay. Men efektivman, se pa sèl lopital la tou. Fò ta gade nan plizyè lopital yo tou kijan y ap fonksyone, pa gen bon fonksyon nan tout lopital majorite. Kòman sa ye bò isi a menm? Se m pa tèlman vin la souvan, se koz de sè m nan m vin la, men jan m gade vizaj seri de bagay k ap pase la. Èske w pran ka sè w la an konsiderasyon? Padon? Èske w pran ka sè w la an konsiderasyon? Wi, mwen pran ka l, wi. Lopital la? Wi, yo pran ka l, men sof sa etone m tou, sè m nan pèdi plizyè timoun, menm lè yo te di, yo te mande yon nonb de kòb pou l te sove timoun nan, nou t ap bay li. Donk, sa vrèman. Yo te gade m yè m a 7 santimèt. Depi yè w la? Depi lendi. Depi lendi, hein? Depi lendi? Ou pa janm jwenn moun vin sou ou? M jwenn doktè, wi. Fè maten an m manke trouve. Medikaman sa pa fèt. Fò nou panse pou n met medikaman nan lopital la. Sitwayen. Pa gen medikaman? Pa gen medikaman nan lopital la. Mwen, mwen antanke anplwaye sante piblik, m vin nan lopital la la, m depanse anpil lajan pou afè medikaman. Fè moun yo panse pou yo mete yon bagay, kòman dirèj, kòman yo di, yon famasi nan lopital la. Pa gen famasi nan lopital la. Ou pa ka anplwaye leta pou vin nan lopital pou w ap achte medikaman. Ou konprann, fò w ka jwenn de twa moun pou egzonore pou ou. Fò direktris lan panse pou l mete yon famasi nan lopital la, paske biwo santral gen envantè ki la pou founi tout lopital leta yo medikaman. Depi kilè w la? M la, jodi a fè m 4 jou, timoun pa m lan mouri. Ou konprann? Madanm mwen te fè eklanmsi, ou konprann, akoz timoun yo mouri. Se pou doktè, timoun pa m lan pa t ap mouri. Ou konprann? Donk, minis lan p ap fè yon konferans de près kote gen kesyon repons. L ap sèlman bay yon pwen de près pou l eksplike sans vizit jodi a. M ap salye tout. Ou ka retire kach nen an pou nou? Ou ka retire. Paske son an p ap sere yo. Wi, li p ap sòti byen. Ou ka retire piske nan mitan lòt gen kach. Retire kach nen an pou nou. Ou pa bezwen enkyete, retire kach nen an pou nou. Wi, nan mitan lòt moun ki gen. Wi, ou mèt ale. Ok. Atansyon. Ok. M ap salye prezans laprès ki la a, ki akonpanye nou maten an. Objektif vizit maten an, se te, pandan maten an mwen t ap tande sou Radyo Karayib yon dam ki t ap plenn, pote plent. Li vin lopital la, li pa t ka jwenn sèvis. Mwen menm, etanke minis a la kondisyon feminin, mwen te jije l nesesè pou m te vin konstate de quoi il en est. E erezman, lè m rive sur place, mwen wè dam lan, mwen pale ansanm avèk li, mwen te akonpaye de doktè Colimo, ki se direktris egzekitif lopital la. Nou te pale e m te pwofite vizite sal matènite a, pou m gade ansanm de pwoblèm, pou m konstate, pou m pran akt ansanm de pwoblèm ke fanm yo yo menm yo genyen anndan lopital jeneral. Etanke minis a la kondisyon feminin, nou konnen ministè kondisyon feminin li pa genyen pou misyon pou li entèveni nan dirèkteman. Donk, mwen pral pale ansanm avèk patnè yo, aprè m fin pran akt de tout sa ki rive an, mwen pral pale ansanm avèk patnè yo pou m wè nan ki mezi ke yo kapab akonpanye ministè lan pou ede fanm yo nan kondisyon difisil ke y ap travèse anndan lopital jeneral. Nou te wè w te pale avèk viktim nan ki te pran bal la e ou kite yon moun fè swivi avèk li, sa vle di ou gen yon apui n ap founi avèk li. Efektivman, nan ti mwayen le peu ke ministè la genyen, nou te kite yon moun pou akonpanye li nan demach ke l ap antreprann pandan jounen an, paske jiskaprezan, dam nan li poko gen fanmi l ki bò kote li. Donk ministè la li pa t ka kite dam nan konsa pou kont li. Donk gen anpil bagay, gen anpil egzamen, medikaman pou l achte. Donk nou te kite yon moun pou akonpanye li, pou l antreprann demach yo. E le peu qu'il soit, moun nan ap kapab ede li fè e sa l genyen pou l fè an ijans yo. Pandan ke doktè Colimon li menm, l ap asire swivi de madam sa. Ki premye konsta nou fè de dam nan, viktim nan? Doktè Colimon? Efektivman, li konstate ke dosye an, nou montre l dosye an. Echanje de plas, silvouplè. Minis, bonjou tout le monde, bonjou jounalis. Mèsi minis. Mwen remèsye minis a kondisyon feminin de vizit lan. Efektivman, li te trè sansibilize a pwoblèm madanm nan te prezante aprè ke l te fin pran bal lan, men li byen rann li tout kont tou ke malad la te wè. Ok, doktè yo te wè l, men yo te ba l fè radyografi. Men lefèt ke se yon moun ki te pou kont li, li pa t gen akonpayman, donk gen de egzamen li pa t kab fè pou li. Donk, avèk lopital lan, nou te sanse kòmanse pou yo fè fè radyografi, men se yon malad ki enterese pa de sèvis. Li gen bò machwa l ki frape, plis li gen epòl li, donk li gen pou l wè, pou l pran an chaj e an òtopedi e an ORL. Donk priz an chaj an òtopedi an te deja fèt, kounye an se an ORL l ale pou frakti machwa. Donk m ap asire mwen menm kòm direktris ke swivi an fèt e m remèsye ankò vizit minis kondisyon feminin. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi.